Salut YouTube, sa k ap fèt? Se zanmi pa w, Deniez. Zanmi pa w, Luc Sylvain ki lakay ou. Jodi a nou pote yon videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, nou pral pale w de akouchman, kòman sa te ye. Wi, nou te gen pou n fè videyo sa trè trè lontan, men nou pa t gentan fè li. Nou vini pou n fè l kounye a pou ou. Atansyon, nou pral pale w de jan madanm mwen di l la, de istwa oubyen kòman sa te pase pou madanm mwen, pou nou nan lopital la diran akouchman an. Ya. Kòman sa te ye, mes amours? Tout moun konnen akouchman, tranche pitit, se pa yon bagay ki fasil. Se yon bagay ki di, ki di anpil, soufri. Gen moun ki di, gen moun ki di tranche ti gason pi di ke tranche ti fi. Mwen menm mwen fè tou lè de. M sibi tou lè de. M pa wè gen youn ki diferan ke lòt. Pou mwen se menm tranche a, menm doulè a. Pa gen youn ki di, ki pi di pase lòt, se toujou menm bagay, menm bagay, ou soufri menm jan, ou pouse menm jan, senti w avè do w fè yon sèl, senti w avè vant ou, tout kò w fè yon sèl menm jan. Yon sèl la, m pa wè l, m pa wè l diferan. Cheri pa konn sa m ap di an, paske mwen ki te nan soufrans lan. Ou mèt te nan tèt ou, lè w t ap soufri an. Se toujou menm bagay, ok? Pa gen E mwen te ede l kenbe, m te kenbe tèt li pou m te ba l yon fòs. Ya, pa gen anyen, pa gen anyen ki diferan. Se toujou menm bagay. M t ap pouse l, m te fè timoun nan vwa nòmal. Ok, kòman sa te ye, mes amours? Pou m eksplike nou, pou m kòmanse, mwen pa fè sezaryèn, ok? Mwen pa fè sezaryèn. M di Bondye anpil mèsi paske mwen pa fè sezaryèn. M pa fè sezaryèn, mwen fè kouch nòmal, ok? Mwen fè kouch nòmal. Nòmalman, e konsa Bondye te voye pou moun fè timoun pa vwa nòmal. Men, pa rapò avèk lasyans ki evolye, gen moun ki chwazi menm pa fè timoun nan vwa nòmal, pa rapò avèk, m pa konnen, eksetera. Chak moun gen rezon yo. Men, nòmalman, se vwa nòmal la ki pi bon, paske se li Bondye voye, paske l bon ki fè Bondye mete l. Nòmalman, fè yon timoun pa vwa nòmal tou, pafwa konn parèt yon bagay ki vrèman espesyal. Pa rapò avèk si n ap gad nan mond lan, rè rarman difisil, pa egzanp nan jou madanm mwen t ap akouche a, nan lopital la, m kwè si gen de twa moun ki ap akouche vwa nòmal, pa gen anpil. Se tout nèt, se kouto, se fann, retire timoun nan. La nou wè se yon lòt bagay. Lè Bondye fè sa pou ou, se yon gras. Se pou sa nou remèsye Bondye. Ede m di Bondye mèsi tou, zanmi nou yo. Ya. Se konsa, m te gen, mwen te gen doulè. Mwen te toujou gen ti doulè, ti doulè, epi m ap swiv lopital. Lè mwen te konnen m t ap akouche a, paske m te gen yon dat ki te make 31, yo te prevwa, m te gen doulè, m te santi, m te kòmanse bay ti dlo, epi m t al lopital, yo te voye m tounen lakay mwen paske m potko prè, m te manke kèlke jou. Yo te ban m randevou le 5, 5 fevriye, epi 5 fevriye a, mwen, depi nan 4 nan aswè, mwen kòmanse, m santi m pa bon, m santi doulè, m kòmanse ap bay dlo nòmal, epi kounye a, nan maten, nou leve, n ale lopital, men m te gen randevou lopital, m al akouche a, m te gen randevou nan lopital mwen swiv lan, epi m te preferans, m te prefere, m te di mari m m prefere ale, de preferans, pito n ale nan lopital mwen pral akouche a, ke m ale nan lopital m t ap swiv lan, paske lopital m t ap swiv lan, se la li t ap toujou voye m. Kounye a, epi vrèman, nou t ale nan lopital m pral akouche a, epi yo tou kenbe m. M pa t gen gwo gwo doulè. Se yon moman m rive, e aprè yo kòmanse konsilte m, aprè ban m gan tou sa, epi kontwole, epi aprè kounye a, se yo mete m nan sewòm, kòmanse ban m, m pa konnen kòman yo rele sa Ayiti, m kwè se pitosen, m kwè se pitosen yo rele sa Ayiti, pitosen, paske lè moun nan tranche yon ti jan frèt, e timoun nan gon lè pou li fèt, kounye a, yo kòmanse bay moun nan pitosen pou ede moun nan gen doulè a. Epi se konsa yo kòmanse ban m medikaman sa yo, kòmanse ban mwen, kòmanse ban mwen. Epi yon sèl kou a, cheri di, oh, m sezi paske ou pa t gen doulè, yon moman m wè ou gen, ou kòmanse ap rele, ou kòmanse gen gwo doulè. Epi cheri, m pa t ale lakay, m pa t ale avè, Ok, mwen pa t ale avè tout bagay mwen nan lopital la. Mwen te jis ale konsa. Epi aprè, kounye a mwen vini, Mwen vini kounye a, cheri vin pran bagay yo pou mwen, epi apre sa kounye a, rapid rapid li tounen vin jwenn mwen. Lè l tounen vin jwenn mwen, li jwenn mwen gentan nan chanm, yo gentan ban m chanm, li jwenn mwen gentan ap rele amèman, m gon soufrans, waw! E pa ti soufrans. Epi tanzantan yo vini ap ba w yon piki, tanzantan yo vini ap ba w yon piki, tanzantan yo vini ap ba w piki. M kwè m t al lopital la a 7 è, nan lè yo te kòmanse resevwa m fè swivi pou mwen, li te ka nan 10 è, nan lè cheri vini vin chèche bagay yo, li te ka nan midi, epi distans, lè l tounen bò 1 è, li jwenn mwen gentan gen yon tranche ki cho, epi apre sa yo. Jan madanm mwen ap di a, vwala, lè nou t al lopital la, nan moman an maten an, madanm pa t gen tranche, m ka di, pa t gen tranche, sèlman ti dlo l t ap bay, donk, sa se siyal tranche yo rele sa. Men doulè kòmsi yon moun ki sou ki tranche, kòmsi ou konnen, depi w nan ki tranche, moun k ap pouse timoun oubyen moun ki gen pouse, eksetera, li pa t gen bagay sa yo. Epi, lè m retounen, lè m al pran bagay yo madanm mwen, jan madanm mwen di a, m al pran bagay yo pou li, lè m retounen, m jwenn madanm mwen gen gwo tranche. Ki diferan avèk Ayiti, lè nou te gen, nou te pral fè premye pitit gason nou genyen, ki se Medi Chela, ke m pwomèt pou n pale de li, ke nou poko fè videyo sa, men nou dwe nou videyo sa, nou gen pou n voye l, pou n pale de Medi Chela ke m te kite a 4 mwa Ayiti, lè m te gen pou m vin Brezil. Epi, lè m, non, lè m te pral ba w, lè madanm mwen te Ayiti nan lè l te pral akouche Métis, li pa t jwenn kantite medikaman sa yo nan sant lan, eksetera, kote l te ye a nan Kwadèboukè, se moun Kwadèboukè nou ye. Li pa t jwenn, lè l te rive, li te, malgre l te rive a tout yon tranche tou, te rive a yon tranche, men tranche a te yon ti jan frèt tou. Men isi, nou wè yon trètman ki lòt, ki diferan. Se ke lè l vin lòt bò a, kòmsi yo eksite tranche a. Yo eksite tranche a ki potko fèt lan. E se te sa nou pa t jwenn tou Ayiti, lè n te pa t nan lopital la. E se sa nou pa t jwenn. Youn nan bagay tou nou reyalize, yo pa bay moun, yo pa fè operasyon moun konsa isi, tankou yon ki wè yo fè operasyon. Yo poze w kesyon, kòman w fè timoun nan? Èske w konn fè timoun nòmal deja? Èske de operasyon, eksetera. Jeneralman, moun ki konn fè operasyon premye fwa yo, li gen yon bon pousantaj chans pou l kontinye fè operasyon, paske devan moun nan pa abitye avèk sa yo rele, oubyen pa gen pasaj. Oubyen pa gen pasaj, oubyen yo rele devan moun sa pa abitye avèk sa yo rele fè timoun. Men depi moun nan fè yon premye timoun, alò m pa doktè mezanmi, se sa doktè a di, se yo emisyon m swiv, men sa yo di m ap swiv. E yo tou ap poze moun nan kesyon pou konnen kòman l fè akouchman. A di, si moun yo konn fè akouchman pa vwa nòmal, jeneralman w ap wè yo klase l nan moun vwa nòmal. Si moun te konn fè akouchman pa sezaryèn, w ap wè yo klase l nan lis moun sezaryèn. Rezon an senp, jan m di nou an, donk yo gen doktè yo gen rezon yo. Si nou byen konnen, n al se pa la doktè, men m konnen gen anpil moun ki konnen, k ap swiv nou. Men pou akouchman dezyèm pitit timoun sa nou gen la ki se Daniela, ebyen li te diferan. Paske nan jou madanm mwen parèt la vre, epi yo ba l gan eksetera, epi yo ba l medikaman sa yo madanm mwen ap di a, mesye lè w tande, lè m retounen m jwenn madanm mwen gen gwo tranche. E li pa t menm tann 3 è, 3 è pa vre? Li pa t menm tann 4 è. 3 è 40, 38, 3 è. Li pa t menm tann 4 è, yo ba l bagay a midi 1 è tranche cho, li pa t menm tann 4 è menm pou l te akouche. Daniela leve. Ok. E se te konsa, se te konsa. Se te konsa, Bondye fè tout bagay pase byen, mwen akouche trè byen. Mwen di Bondye mèsi. Ok, mwen di Bondye mèsi. Se tout sa m te genyen pou m te pataje avè w. M pa konn si Chéri gen lòt bagay pou l di, paske Daniela gentan leve, nou p ap pran twòp tan. Ok, m tande l ap rele, m p ap pran twòp tan pou m al. M pral pran ni. Se tout sa m te gen pou ou. Se ti videyo sa m te gen pou ou pou m te pataje avè w kòman akouchman te ye, ok. Bye, n ap wè nan lòt videyo. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, talè. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap di w al fè sa. E ou menm ki gentan abòne a chanèl la, nou di w byenvni nan Familia Sylvain MDDL. Se la Ok, pa bliye abòne, pataje videyo yo pou nou ka.